Ayisyen, nan moman an la Ayiti fin kraze, manifestasyon toupatou, dechoukay, sye. Bon kisa nou fè n ap peye menm? Lavi chè. Humm. Cheri Cheri Bon devanm nan la map baw tout rèl sa la ou pa ka reponn mwen. M pap tande cheri. Mwen poz tele a non. Wi cheri silvouplè ou ka fon ti sòti avèm. Sòti man. Bon depi lotrejou nap sòti yè nou sòti epi jodi a ou mandem sòti ankò. Nan men cheri bon nou pap fè anyen la. E nan yon tele ou chita. Mwen m chita la m pap fè anyen non telefòn m rete la map ekri bagay pa anyen ki serye an nou sòti. Jodi a m pa kwè map sòti non paske yon ti nouvèl map fè la paske bagay la tchak nan peyi a fòk m konnen kòman bagay yo ye. Enben ok degaje w non mwen m chita chita m mèt degaje w. Genlè w fache. Non m pa fache boo wap E nouvèl wap fè, fè nouvèl ou Bon gen bagay kap pase nan peyi a la, m pa menm kwè w konnen yo. Nan moman la pou yon moun achte yon ti gaz, se sou entènèt pou pran lè, tèlman bagay la tchak wi. Enben, li bon wi. Paske gen anpil ladan yo kap pale chili mal. Malerezman m te gentan vin chili mwen menm. Kounye a la, epi yo rele chili pou chili vin konvèti yo, paske yo pale chili mal twòp. Gen Brezil, gen Sendomeng, Yo pale yo mal twòp. Gen nan moman la genyen ta vle pou yon moun ta fè yon favè pou yo pou l ta achte yon tikè ba yo oubyen yon biyè pou yo te ka ale Brezil oubyen Chili oubyen Sendomeng. Kè m fè m mal pou yo. Kite m poze poze m la. Humm konnen w fin chilyèn la ou trayi ou trayi peyi a wi. M pa okenn trayi peyi non cheri. M pa ayisyen twò pa bon m pa trayi peyi. Bagay la tchak nan moman jan m wè bagay yo ye la bagay la tchak e map fon ti sòti la paske map wè nan baz depi lòtrejou m pa wè mesye yo epi nouvèl sa m pa kwè nèg yo konnen. An wi bon cheri ou la avèm byen pwòp kote w prale? Map vini Nou 2 a ki la wi. Non map vini man map vini wè an fache. Enben ok dakò ya. Map vini. Moun nan la avè w byen pwòp. Li pral nan baz, li pral bay koze peyi, li pral esplike mesi. Moun sa yo pa gen tele lakay yo menm? E ou pral chita devan tele wap pot koze ba yo. Degaje. Alcides, sa k gen la frè? Sa k pase la monchè? Ou konnen nou poze. Ou konn bagay yo deja menn, sa k pase menm? Nou poze, n ap wè sa n ap fè. M panse w kraze baz wi. Kraze baz mwen monchè. Ou konn bagay yo deja monchè. M konnen sa. Vle pa vle, wè pa wè. La n ap rankontre. Monchè sa k pase menm? Bon, nèg la n ap lite. Kote Fon Jimmy? Monchè m wè misye poko parèt toujou, m pa konn sa k pase misye menm. Ki mirak? Ki kraze baz? Misye kraze baz monchè, paske se konsa yo ye. Bagay la tchak wi nèg. Men sak pase tchak tchak kòman. Peyi a kraze. Pa gen Ayiti ankò non. Mesye men mwen men mwen men mwen. Sak gen la? M pa ka ba nèg la pè non. Sak pase sak pase. Li pè twòp pou di m pa ka ba nèg la pè mesye. Ah monchè ou konn nan ki peyi wap viv deja monchè. Ou kwè nou konn sa kap pase nan peyi a mesye. Sa. Ayiti kraze nèt mesye. Men sa m pa tap di w la. Ah ou te konn sa tou Michel? Mwen. Men sa map eksplike misye a, misye pa fè nouvèl. Ah mesye. Oh mesye nou pa fè nouvèl mesye. Wè nèg a vès sa yo mesye, si nou pa fon fason pou nou retire yo mesye, Ayiti ap fin nèt wi. Monchè, monchè men sa kap pase, nèg a vès yo menm kap kraze peyi a. Sitou pou Jovenel sa a menm, tout kote li prale vès nan mouda l, nèg lèd sa a, li kap kraze peyi a. Fò di nan pwoblèm a peyi a pa pwoblèm a Jovenel, i pwoblèm pèp la ki pa gen konsyans, se nou pou pran konsyans ki pou nou retire peyi a nan eta li ye a. Ah, pou tout pwomès li sot fè yo la wi. Monchè, se nèg a vès yo menm, nèg a vès yo kochon yo ye. Tande, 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 ou pa konnen nan politik. Se paske misye mete vès tou. Non, pa fè sa, non, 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 pa fè sa monchè. Gade, ann bay reyalite a jan l ye a. Monchè, Ti Michel, ou wè, depi mwa si gen pawòl, Frè Jimmy gen pawòl, ou fini. Nèg a vès yo. Wi, nèg a vès yo, paske nèg a vès yo kochon yo ye. Tande, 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 pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Nèg kochon, nèg a vès sa yo, jan yo kochon sa. Tande, men prezidan mande chita. Nèg yo pa dakò. Kochon yo, nèg a vès sa yo. Li mande, tande, pa fè sa monchè. Ou konnen sa, Frè Jimmy, Frè Jimmy ou konnen sa trè byen. Pi gwo zouti k ap mennen mond la, li pa lòt ke dyalòg. E dyalòg k ap mennen. Ann serye. I vin ak e bann, Jovenel vin ak e bannann nan, jan sa te ka ye. Yo t ap manje bannann nan wi. Menm lè yo pa t jwenn sòs, yo t ap manje, yo t ap bwè dlo dèyè yo. Ah, nèg kochon sa yo, mafye wap. Se nèg yo k ap kraze. Gade, pwoblèm nan peyi a, se pwoblèm opozisyon. Rasta yo k ap bay pwoblèm. Nèg rasta sa yo, gade, wè mwen, m pa vle wè nèg sa yo menm. Ah, monchè. Se pa pyès rasta. Non, monchè, pa fè sa, monchè. Se nèg avèk vès yo. Non. Nèg avèk vès yo. Non, yo k ap kraze pa fè sa, monchè. Nèg rasta yo k ap bay pwoblèm akoz nèg opozisyon yo. Paske lè w byen gade, yon peyi ap byen mache konsa menm. Peyi a te ka byen mache, pa n konsyans li ye. Ou pa konnen nan politik monchè, sa nou konnen. Nou pa fè nouvèl, n ap ranse. E tout konnen. Se bagay yo konnen, mwen m branche frè, m branche. Tout peyi a bloke la. Yon galon gaz nan moman pou achte lè pou pran sou entènèt. Sa k fè sa? Kisa w t ap di ankò frè? M ta pral achte yon bagay pou madanm mwen. Anpi. Kisa w t ap di ankò frè? M pa pale avè w non. Di sa w t ap di a. M di nèg, nèg. Yo, di sa w t ap di a frè. M pa pale avè w. M di nèg rasta yo, cheve yo long. E sa m t ap di wi. Se pa sa m t ap di. Ou konn kisa m fè m p ap tire w la? Ou konn sa k fè m p ap tire w? Pou yon sèl bagay, paske ou pa konn sa w ap di a. M wè w inosan, ou pa konn sa w ap di a. Deplase la papa. Ale yon fwa. Si nou vle pou sa chanje, pa gen chita gade. Lite pou n avanse, echèk pa fè n dekouraje. Fò n pa pè afwonte baryè pyese nan sosyete. Kilti sèl zam nou rete, se li pi neglije.